ka manje lòt. Kèt, bagay sa t ap twò anraje. De moun fou ansanm, ansanm, k ap koupe ansanm pitit. M anvi voye. Pou 2 segond sèlman, cheri. Spaghetti a pa bouyi. Ou te gentan wè sa. Way, way, way. Why you whispering? Non, timid, m timid. Sa ki timid la? Depi kilè w timid si? M anvi voye. Fè m vin jwenn ou. M ka achte tikè aswè a. Oh, ou mechan konsa, ou pap vini vre. Ki bò w ye? M ap vini an. Ou pap vini? Ayiti ou ye? Ou pa Ayiti, non? Non. Egzakteman, ou la bo, m pa ka vini. N ap fè twòp dezòd. De moun k anraje pa ka jwenn ansanm. Nou youn ap tiye lòt, nou youn ap manje lòt. Ou wè, nou pa ka. M pa ka ri. Ou wè sa. Tiye lòt. Mwen pa tiye lòt la. Ay, sa ap twòp pou nou. Nou ka manje lòt nan lòt ti fason, ti fason nou konnen. An lòt, lòt. N ap yon bon match, wi. Kèt, bagay sa t ap twò anraje. Li pa t ap anraje. De moun fou ansanm, ansanm, k ap koupe ansanm pitit. De moun fou. W ap touye m. Sa anraje. M pa ka ri. Mesye yo renmen bagay sa. Nou pa jwenn sou Facebook la. Ou konn sa? Yo, oh, m gentan konn sa. Depi otomatikman m te gentan pale a, te gentan rekòde. Yo fò nan sa. Wi. Wi, li t ap nice. M pa kwè, sa t ap anraje. Li t ap anraje anpil. Moun yo t ap sezi wè sa. Ta wè nou tou lè de a ta menm fè yon foto n lage la. Di sa, mezanmi! Menm yon sèl foto, yon foto, yo t ap, menm si ke n pa fè sa, yo t ap di, en, nou youn manje. Yo manje, yo manje. Sa manje sa. Li manje, manje serye. Se sa k ayisyen. Poze m kesyon non. Èske m ka vin wè w? Poze m kesyon. Oh, wi, ou ka vin wè m. But, m ta renmen pou vini lè fèt mwen. Ki lè fèt ou? Fèt mwen 13 septanm. M ta renmen pou vini 11, 12 septanm yo. Ok, sa vle di m ka vini fè yon semèn? Wi. Enben m ka. M t ap tèlman fè chawa. Yo. Anpil! Nou t ap kraze sa plat. Kraze l. Kisa, oh, kisa ou panse fè? W ap fè yon gwo fèt, w ap pran yon Airbnb? Yeah, m ap fè yon bèl, avèk moun ki real sèlman, zanmi m ki real. But ou menm, ou deja la, paske ou twò real. Enben cheri, n ap fè l. Ou kòmanse planifye sa? Mhm. Ou chache kote deja? Ou pran yon mansion, oswa konbyen moun ou panse ou vle la? M panse ap gen 15 fanm, 4 gason. Sa va? Oh, vre! Kisa? Non, m deja la. Non, cheri. Ah, m deja la, m deja la. Fò nou, mwen, 4 gason, 15 fanm. N ap bezwen yon mansion, n ap bezwen yon gwo kay. N ap bezwen yon gwo kay. M ap tcheke, m ap voye pou ou. Ok. E, pou n tcheke kote. And then, like, nou ka fè lingerie. N ap achte bèl ti lingerie, like, nan Fashion Nova. Pou n fè bèl bagay nèt. N ap lage ti kal preview sou Facebook, sou Instagram. Nou ap lage, m ap montre yo twò, ou konprann? Nou ap montre yo twò. Epi n ap fè bèl photoshoot, epi nou lage! Yo pa rayi nou. Fò nou pa pale sa fò pou yo pa rayi nou. Konn sa? A, yo mèt rayi nou. Y ap rayi nou menm. Fòk yo rayi. Monchè, rayi se rèz. Y ap rayi nou. Fò nou pran. nan kat gason sa yo, moun malè nèt. Moun malè, tankou pa moun tankou ki pral pale bagay non. Pa yon bagay tenten sa, non. Bagay malè. Ah, n ap regle sa. N ap achte bèl ti Nou pa kite gason menm, fi sèlman. Fi sèlman? Li t ap bèl nèt. Oh! Li t ap bèl. Li t ap bèl. Yo! Li t ap bèl anpil. Anpil. Depi kounye a m vle planifye sa. Depi kounye a. N achte bèl ti lingerie nan Fashion Nova. Nou tcheke tout bagay, nou fè tout bagay byen bèl. Tcheke mention. Nou kòmanse ba ti. L ap bèl, wi, lè ke m panse, l ap bèl anpil. Cheve long, men longè. Men longè, tap, tap, tape. Bad bitch, bad bitch. Se bagay bad bitch n ap fè. Moun ki pa bad bitch pa ka la. Depi w pa ka, depi w pa bad, ou pa ka la. Pa vin bay, pa gen ti bagay timoun ki pral fèt la. Non, moun dirèk, moun relax, moun ki pa pè chay, moun san filtè, like. Yeah, moun k ap prete nou yon ti kabrit. Yo! M pa ka non. Ti kabrit terès. Ti kabrit terès. On gwo kabrit. M pa bezwen ti kabrit. Gwo kabrit. Gwo kabrit. Yeah. Se yon bagay mwen renmen. Mwen renmen, tankou, sèks pa fè m voye. M pa voye nan. M voye nan, yo, fò nèg sa konn souse anpil. M di yo sa, wi. M konn di sa toutan. M toujou di yo sa. M di ke sa, gason pa ka fè m voye. Fòk ou chache yon, fòk yon lòt. Yo pa kapab. Yo pa kapab. Nan sans sa. Bagay malè. Bagay malè. Sa, n ap regle sa, n ap fè bèl bagay, n ap gen ti shorts, you know. N ap pran gwo, gwo, gwo kado bagay. Ou wè jan yo ban nou madichon anba live la? Kisa yo di la? Kisa yo di la? M pa wè menm. M pa swiv moun anba live yo non mwen menm. Depi n ap fè. Yeah, mwen renmen gason ki konn fè ti bèf. Pa gason tou, nenpòt. Fò konn fè ti bèf, fò konn manje koko. Mwen renmen sa. Wi. Ya, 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 ya. Anpil ladan yo pa konn anyen. Yo pa konn kote. M te di sa anba live Tapson nan. M di konsa gen anpil gason. Yo panse se sèl yo te la. On ti lang, on sèl ti kote. Yo pa konn kote nan pati fi an. Lè pou pran, ou sipoze pran tèt krèk ti fi an pou kale l. Wi. Pou ap byen. Byen anle bagay. M pa ka wè lè ke yo rive, yo pa anba pou yo ale. Nan tèt la pou yo rete. Yo just free. M pa konn sa y ap chache anba. M like, yo te la nan ti tou a. M di, ki feeling w pa jwenn nan ti tou a? Se tèt la pou kale. Wi! Yo rete nan ti tou a. Ah, nèg maskilen sa yo bezwen pratik, yo bezwen moun moutre yo. Sa fè m bezwen fè emisyon pou m ka moutre yo kareman, pou m achte youn pou m moutre yo. Nan, epi Wi, m te di m ap fè bagay sa, wi, ya, pou, gen anpil gason ki pa konn bagay sa menm, ki just monte sou vant nèg, fanm nan. Kounye a, pi fò nèg se back chat. Annik vire bay back chat, yo pa fè anyen serye. Yo pa fè anyen. Non. Mwen menm se ti fi, m renmen zonyon. M renmen zonyon anpil. M renmen lè nèg mwen ap souse koko m pou l tankou, pou l ban m zonyon. M renmen zonyon. Yeah. Paske depi mwen clean, fò m fè zonyon pou li. Depi l clean. W ap fè l pou li tou? Pou kiyès? Pou gason an? Depi m damou nèg menm, fò m fè zonyon li. M poko janm fè sa non, pou yon gason konn sa. Te konn te mande m fè sa, mande a woyo, m pa fè l non. Non, gen gason. Non, sa pa vle di ke gen anpil fi ki panse ke lè gason mande yo fè zonyon, yo panse ke moun nan masisi. Moun nan pa masisi pou sa. Zonyon se yon bèl bagay. Pou just nèg ou clean, pou lè w fè ti bèf pou li ou desann nan boul grenn nan, tankou ti fil ki anba boul grenn nan, ou wè gen yon ti fil, pa vre? Ou wè la, fanm nèg la sansib anpil. Lè w kòmanse ap pase lang ou nan ti fil sa, ou desann nan, ou ba l yon zonyon. Ou gagote, gade, ou manje sa. Ba sa. renmen sa anpil. M renmen sa. Bon, m konn ap fè zonyon. M konn ap fè zonyon pou nèg mwen, m voye nòmal. Wè, yon bagay tankou m renmen lè moun nan fè ti bèf mwen. But mwen voye bagay sa men, m bezwen konnen, yo, bagay sa raz. M voye. Ou voye nan fè ti bèf pou nèg, wi. Sa poko rive. M poko fè l. Nèg lan te fè sa pou mwen. Premye fwa yo fè sa pou mwen, like, li te bon, li te bon anpil, but apre sa, li te bon. Depi w wè ke li bon, panse byen, ou pa fè, m sonje yo poze yon kesyon, ou pa fè sèks nan anal, pa vre? Ou wè lang nan, ou wè lang nan jan ke l bon. Jan w wè bagay la bon, se konsa tou l ap bon pou mennaj ou. But, m pa la, m pa renmen nèg tankou fanm k ap eseye foure lang yo nan dèyè gason. Non. Just fòniche men, e nèg ou li ye, fòniche tout kote. Ou konprann? Enben, se sa. Yeah. But, e pa pou tout nèg. Depi ou renmen nèg ou, depi tankou ou renmen nèg ou anpil, ou ka renmen avèk yon moun ou pa damou l, ou pa renmen l, li menm, ou pa konprann? Ou ka renmen avèk moun nan, ou pa renmen l menm. Sa fèt, sa fèt. But, depi ke mwen renmen moun nan, depi ke mwen renmen nèg la, m ba l tout mwen menm. M ba l tout mwen. M poko fè sa pou nèg. Men, li te mèt se ti bèf m ap fè, menm nan tou nen m ap eseye fouye l. Gade, tout kote, tout nan tout. M just nasty nan bagay sa. E nan zòrèy, dèyè zòrèy, dwòl. Ou konn abitye fè sa tou? Ou fouye l nan zòrèy ou? Se nan zòrèy y ap prale la. Y ap pèdi l. Yo renmen lè fè nan zòrèy. Nèg la di konsa, wi. Wè, wè, dezòd, gen moun ki p ap konprann non lò ke ou di sa. Yo p ap janm kwè. De je nèg lan ap vire dèyè, tankou se. Pataje live la, silteple, nou fò nou monte a. Yo, m pa ka jwenn sa la, n ap sou Facebook, n ap sou YouTube. Se moun sa pate. Yo fòkè, yo renmen sa anpil, yo renmen sa anpil, wi. Ah, ou poko janm fè sa pou jan ke m wè w nasty. M panse ke w fè sa. M poko. M poko janm fè. M bezwen yon moun tou, si m ap fè l pou yon moun, fòk moun sa pwòp anpil. Fòk m gon Fòk moun sa clean. Wi, exact. Fò l pwòp, fò l bon clean nan. M pa renmen nèg ki pa gen kite tankou ti bagay devan yo, yo pa renmen raze. Ou konn gen anpil gason ki M te di sa anba live lan, lòt live m te fè an, m di like, m pa renmen nèg ki pa shave. Ou konprann, fòk nèg lan shave. Lè kole sant pipi oswa sant ma dlo an rete. Pafwa yo konn gon kras blan nan plim nan tou. Nasty. Fòk nèg la. Bon bagay, mezanmi. Nou pa nou. Septanm lan la. Wi, gen anpil gason, gen anpil gason, wi, fò ba yo konsèy, yo pa konn kòman pou yo souse. Menm si sa ke mwen renmen, m pa renmen non yo. Yo toujou konn fè. Yeah. Yeah, y ap toujou di yo konn fè. Epi lè lè a rive pou yo fè, se kaka voye. Kaka voye. Yo toujou konsa. Yo toujou konsa, cheri, ban m popo m. Epi lè w bagay, ou ba moun nan fè yon bagay, epi pa ka fè. Se sa l devan. M di konsa, ki kaka nèg sa? Wi, m konn fè sa tou. M konn di, ki kaka l ap fè la? Kisa l ap fè nan koko m la? Imajine avèk moun avèk li, epi otomatikman, ou al lakay ou, ou al mastibe. Ou pa fè anyen. Ou pa fè ankò, m tou bloke w. M tou bloke w, m fin avè w, wi. Wi. Paske li manke fè sa l ap fè a. Anpil gason men. Gen gason tou ki pote, ki bo gason, ki lè ke w panse ke yo pral fè yon bagay serye, e pa vre. Yeah. Men ou konnen moun ki pote, pantalon yo plen, se moun ki skinny yo. Ya, m sonje ke m t ap viv Ayiti, lè ke m t ap viv Ayiti, m p ap site non nèg la, non, nèg sa te, li renmen m, but li fè anpil spò. Li gen, yo, pou wè nèg la, li fè spò, m di kèt, m gen yon nèg nan men m. Kounye a nèg la vin Ayiti, li vin desann pou l wè m, li te desann nan Oasis la, li pote malèt, tout bagay sa yo. Misye mennen m sòti. Gen gason ki t ap gentan di kèt fanm nan vini nan otèl la e mennaj mwen paske nou te renmen. Ban m souse ban m souse madanm mwen oubyen ban m pran yon back shot, ban m, ban m kòmanse manje koko a depi nan otèl lan. Kounye a misye, li rete l ap vire avè m nan tout Petyonvil la. Li vire avè m tout anlè laboul, 12 ale anlè avè m fisi. Misye tankou se timid li timid. Vin rive yon kote, nèg la tèlman fè spò, li bo gason. M kòmanse ap souse tete l, m ap di, cheri, kisa ke n ap fè? M pa ka tann ankò non mwen menm, bye. Jamè fè anyen. Se yon lè, nou ale yon kote ki rele Saxo. M kòmanse chita. Misye fè spò, m chita sou li, m di, kèt, nèg mwen vini depi a 10 è, men kounye a li pral 11 è di swa, 10 è di maten, li pral 11 è di swa, li poko janm fè lanmou ansanm avè m. Kounye a, lè ke m chita sou misye, m pa santi anyen, ou pa konnen lè ke w chita, ou bèl, ou bèl ti fi, and then gon jan ou danse sou nèg la, fò w santi on vi tache dèyè w sou peni an, ou konprann? Kounye a, lè ke m kòmanse ap danse, m pa santi anyen. M di kèt, pou jan ke m se on ti fanm ki nasty, tankou, ou konprann? M gon jan m fè bagay yo, konn fi. Ah ah! Nèg pa janm fè anyen. Ou konnen ke lè mwen rive nan otèl la, m te bwè, m te bwè anpil, m renmen Black Hennessy, m te konn bwè, m pa bwè ankò. Mwen di misye, ki kaka sa? W ap fè l wi, w ap fè l la, ou pa ka soti, ou soti ou antre pou mwen, ou pa vle ban m anyen, ban m zozo m, ban m zozo m, ki kaka sa? Misye antre nan bathroom nan, li lock pòt li. M bezwen konn ki sa k pase. Kounye a lè m kòmanse ap anmède, m di, ah, anben, ok, m prale, genlè se pa pou mwen w te vini vre, tèl bagay ou gen lòt moun. Ou konn misye se wont li wont zozo l? Li gen yon ti klitoris. Tankou, li wont zozo l? Fè spò. Moun fè spò yo, like, toujou di sa, bagay toujou, ti bagay tou piti. Non, ou konnen te e premye fwa m wè on ti zozo konsa, depi m fèt, moun nan twò cute, man, li twò anfòm. M chita, se ri m ap ri, tankou m ap ri zozo nèg la, m fè, what? Tankou, ou konn sa k rele klitoris la, li pa menm ka antre. Sa di e fwote l ka fwote avè w. Yeah, pafwa yo konn bat, te gen yon m te jwenn, li te tèlman piti, apre sa l ap bat pou l blaze m, m di konsa, cheri genlè se ou menm ki twò fon. M di, mèd pou tenten! Mwen menm, gade, mwen, yo, misye manti l ap fè, wont li wont. Wont li wont, m di konsa, fout, pa menm gen anyen menm. Li menm, ni pitit mwen ki pitit mwen gen bagay. Se wont li wont, wi. Misye menm, misye wont mwen, m di, what? Kounya m di, mwen di misye, ou pa t bezwen wont mwen, nou just n ap fè lesbi. M di misye, ou pa bezwen wont mwen. Kounya mwen di misye, moute kabann nan, bon moute sou, m kòmanse moute sou misye, m kòmanse ap di, ah, oh shit, bagay sa pa t vle moute m, e l dous, ti bagay la piti, but li dous anpil wi menn. Se misye ki vin rive yon kote, misye rele m, misye just di, yo, e nan kaka w pase m, e lajan m genlè w renmen, ou pa renmen m vre, pa gen fanm k ap, genlè tèlman m felisite l, m rete m ap di bagay la dous, li di nan betiz m ap pase l. Chèche mesye a tout kote, li disparèt. Ya, m panse l ap disparèt tout fi. Ou konnen fanm an ayisyèn renmen bèl bagay nòmal. Li ka jwenn, ya, m pa konnen kòman. Gason yo ka pa gen anyen, jan ke mwen di lan, yo gen bouch, yo gen bouch anpil. Yo pa ka fè anyen serye. Anpil renmen nèg ki piti yo, yo pa gwo, ki afè yo men gwosè. Lè w gade yo di, ah! Mwen ki bagay sa? Epi l pa gen kò non. Wi, wi. Epi, pete fyèl. Rive, wè, se nan ba kè w lan, se, nèg sa yo, moun sa yo ki gen gwo zouti men longè yo, pa ba yo ki, yo pa. Non, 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 mwen pa, m pa renmen gwo peni. Moun sa pa renmen, m renmen tankou peni ki nòmal, but m pa yon tifi ki renmen fè sèks tou. M plis renmen love, m plis, e m se yon ti fanm ki, m bon anpil nan ti bèf. Yeah. Anpil, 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 yon pakèt. Tankou, mwen, m pa renmen fè sèks anpil. M plis renmen tankou pou m ap jwi lavi m, bay nèg mwen plezi, souse l, danse pou li, ou konprann sa m di w lan? Konsa, m pa pran feeling. Nan yon semèn, m ka fè sèks de fwa. Ke bay plezi. M ap fè, wi, but like, fòk gen, but mwen, ban m ti bèf mwen, ale, bèl poul. Koupe, koupe, bon, koupe, m pa bezwen konnen. M renmen ti bèf anpil. Yo, amò. M tou sa, septanm n ap kraze sa. Kraze sa, nou planifye, n achte bèf. Tout bagay. N ap Depi kounya, m ka kòmanse fè sou mention. Yo, le jou ke mwen ansanm avè w, Face, nou just peyi moun. Ay, se Ay, se tout bagay nan. L ap bloke. L ap bloke. L ap bloke. Nou p ap menm moute. Nou p ap menm moute. M ap tou dezenstale ni Instagram. Paske lè nou annik la, nou pa di konsa. Oh, sa k pase la? Men de lougawou sa yo rankontre wi la. Y ap sezi. Krèk pral tonbe. Ting, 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 ting. Yeah. Se konsa wi. Nou fè yon bon tan pale la. Yo moun y ap monte, yo renmen sa wi. Y ap monte la. Wi. Yeah, m renmen sa, man. Kisa? Ah. Moun sa. M ap reponn moun sa. My God. Good luck. Yeah. Se konsa, m ka poze w kesyon mwen menm. Poze m kesyon, cheri. Ou di ou renmen fanm, ou renmen, èske ou rankontre avèk yon, ou èske ou pran nan yon koko santi deja? M te di sa anba caption ni, m jwenn yon fi, li te pwòp. Lè w wè l, se yon fi ki trè pwòp. Lè w wè l, li pa gen, pye l pa blanch, m toujou gade moun nan si l pa blanch, li pa blanch. Like, li te pwòp, santi. Men lè l ouvè pye l, desann kilòt lan, kilòt lan sèlman, pantalon an, li desann, m di, konsa, m pran yon sant, li di non, m pa pran sant non. Li desann kilòt lan, bagay la nan otèl la. E li bèl tifi. Bèl tifi pwòp, nòmal. Lè m annik ale, m di, woy! M di, cheri, sa w manje? Oh! Ou pa mennen l, ou pa voye l al lopital? Mwen mande l si l te fenk gen règ li. Li di m konsa, ya, men sa semèn. M di, ou gen sant lan toujou. Konsa m di l. M di, ou gen sant. Oh, wow! Kè m. Ya. Li pa wont ou, li pa wont ou, li pa wont ou menm? Ya, li te wont, li te fache, li te bloke m, pou jis kounya l bloke m. Li pa janm pale avè m. Li wont ou. M jwenn gason konsa tou. Tout M jwenn, m te di sa anba yon live, m jwenn yon gason konsa tou. Tankou se li, m sonje m ap sot lekòl, kounya, se premye moun genlè ki t ap rive pèdi m tou, nan yon sans. Misye se yon atis wi menn. Epi l bagay li pa bon. Misye se yon atis, misye fè it anpil wi. But m pa t janm panse peni l te ka santi nan eta sa a. E se pipi li ye, sant pipi oswa? Se pa pipi, misye lave l menn. Mwen met ajenou m tankou, sa se premye nèg tou, m t ap bo, m t ap fè tout bagay sa yo. Sa se premye, tankou misye just, m di kèt, nou renmen, sa e premye bagay tou m ta pral souse, premye fwa nan vi m. M met ajenou pou m al fè sa pou li. Yo, sant lan m pa gen dwa janm bliye, sant lan kraze m plat. Sant lan tèlman kraze m, misye mande m sa k pase, m ap gade misye, m di, kèt, on moun ou fè bèl mizik konsa, ou eklate tankou anba a pa bon. Ya, kounya lè misye ap di, misye genlè sispèk sa. Kounya lè ke mwen still pral lakay mwen, sant lan nan nen m toujou. M pa ka manje, m fè nenpòt 3 jou pa ka manje. Sant. Li gen enfeksyon. Paske are, lè l kale l, li gen ti bagay blanch tankou sou, ou wè kòman? Ya, li gen enfeksyon. Yo. Li pa bon. Li gen rezon bay Bondye lavi l paske li t ap tou mouri. Si li bay Bondye lavi. Li pa bay Bondye. Yo toujou di y ap bay Bondye lavi. Manti, wi, y ap retounen. Wi, li bay Bondye lavi l serye. M pa wè l tounen nan bagay sa yo ankò. Gen lè bagay li gen yon enfeksyon move, move, move. Li tou, li di konsa, ou konn yon bagay, m genlè pral fè pou m pa gen sida. Ou konnen ke mwen priye, m pa mande mal pou li non, M toujou ap priye, m di Bondye pwoteje l, pwoteje l, m ta swete tankou pou voye vye maladi sa tonbe. M toujou ap di, m ap priye pou li wi. M di, oh Jezi, pwoteje bèl ti gason sa, retire vye mikwòb ki nan tèt zozo l la, chase vye mikwòb sa ki nan tèt zozo l la. M toujou ap priye pou li. Ou priye pou zozo nèg ou? Wi, e m pa menm tok, ya. M priye pou li, m priye man. But li twò cute pou li. Li gen yon bèl zozo man. Zozo a nòmal, li just wow! Ou gentan wè tankou si w te fè yon bagay. But mwen menm, m pa t ap ka fè anyen paske ke m te vyèj, ou konprann? M pa t ap ka, m pa t ap ka pran bagay sa. M pa t ap kapab. Ya. Si pou misye tankou ta pèdi m, fò l ta fè nenpòt 2 ou 3 semèn ap fè pèso pou mwen jiskaske bagay la antre. Ya. But, bagay yo, gen gason, gen, jan ke w di an, e pa sèl fanm ki malad. Gen gason, man, pa gason yo, wè, le, fou, sa te santi anpil. Pa gason yo ti mal, sitou si yo pa koupe po, konnen yo gen po sa, si yo pa retire po sa, lè moun, e li vin pi mal, paske li vin rete anndan, epi li vin enfeksyon vin pi devwale, paske yo nan slip, yo nan pantalon, chalè ap vin. Like, oh. Fi an li konnen li jis gen ti bagay pye l sèlman, li pa gen bagay ki vrèman ba li la. E enfeksyon lòt la, but gason pi mal. It's nasty. Vrèman mal. Gason pa bon menm. Gason pa bon. Se gason ki pa renmen mete kapòt ki gen plis konsa, ki konsa. Yo renmen fè sèks avèk tout moun. Nenpòt fanm yo jwenn yo just fouye peni yo konsa, yo alèz. Kay manman yo renmen vyann nan vyann. Yeah. Sitou lè yon fi sot fè, sot gen règ li, lè yo fè sèks ansanm avèk fi sa, se touye. Paske kras san an, depi yo pa lave peni yo, kras san an rete nan tèt peni yo, li dòmi, li ka koz enfeksyon. Yeah. Sa fè anpil, anpil gason konn ap di konsa, cheri, ou fin gen règ, m di, yeah, but ou poko fin dekrase. Menm si fi an fin dekrase, ou al fè sèks avè l, li pa dwe. Li pa W ap byen pale la, wi, anpil kot fanm yo. Konn di yo, toutan m ap ba yo konsèy, m di yo sa, yo sipoze bwè te. Lè w fin gen règ ou, like, nan senkyèm jou, sipoze bwè te, bwè te ti bonm, bwè te, Bwè bon te. Li, w ap byen pale la. M pa ka wè lè ke yo mete yon ti bagay, lè ke m antre nan bathroom yo, mwen wè gen yon ti poud, y ap sere bòbòt la, tankou pou mennaj yo ka wè koko a sere. Sa pa fè koko sere. Li vin fè koko a lach. Yo pa konn sa. Pwodui chimik, se yon bagay tankou ki pa kenbe koko a dan, ki pa fè koko a gen dan. But ou ka kòmanse ap fè sèks avèk nèg la, nèg la di, kèt, apa koko a gen dan, nan kat kout zozo, li lach. Yeah. Yeah, se sa. Yo pa konn sa. Ti bonm, te ti bonm, ya, bagay sa yo, mete lalwa tou, lalwa retire san, lè ke ou mete yon ti bout lalwa, ou mete kotèks lan, lalwa a menm ap retire kras san. Oswa manje anana, anana lave anndan, retire san. Lave, wi. Anana, anana, m di w sa m konn fè? Ou konn anana tankou, lè w bwè anpil ji anana, ou manje anana, koko vin gen sant anana, menm gason tou. Wi. Men, wè, m konn di sa yo di m manti. Non, menm gason tou, menm lè l pipi, zozo l gen sant anana. Yeah. Paske li fò, li bagay ki gen anpil. Anana, m konn pran ji a, m ap lave koko m avè l, m ap manje l, m ap lave koko m avè l. Wi. Depi avan, mwen m achte anana, m mete la, m kite l mi lakay. Epi apre sa, lè m konnen règ la pa fini, m koupe l. M blende l, epi m pire, m fè ji konsa. M pa mete dlo non, m pire, m mete yon ti sik, m bwè, m bwè. Rès la m manje. Anpil moun pa konn sa. Anpil moun pa konn sa. Anana bon, man. Anpil. Se pa ki lèd, lè ke, yo, mwen menm, mwen, tout fanm te sipoze, m pa konn si tout fanm gen menm koko, m pa konnen si w konsa. Tankou, lè ke m konn fin fè sèks avèk nèg mwen, m just pran yon papye, mwen siye l, mwen still ret nan sou kabann nan, si m pran de ke koko a still rete dan, m pa kouri, m pa kouri al nan bathroom nan tankou pou m al nan, gentan al rense m, rense m non. Pral fini, pral fini.